Yo men like, si m di w yon bagay men ou p ap kwè m menm. Sa ye la? Ou wè jan m chita la men m pa ka pale menm. Sa k fè sa menm? Ou konnen vye fanm nan m t avè l la menm. Manzè kite m wi nèg. Yo men. Manzè kite m wi nèg. Sa ki fè mal anpil wi men. Ah, m sitèlman tris la menm. M pa konn sa m ap fè la menm. Paske m pa vle l pale ak lòt fanm menm. Se manzè w renmen nan vi w menm. Manzè m renmen menm, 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 menm. M pa renmen lòt fanm non nèg. Sa pote m mal anpil wi men. Ah. Kòman w wè manzè t ap fonksyone menm? Ah monchè, m pa kwè sa pote w mal vre non nèg. Ou ka fè yon bagay pou mwen nèg. Sa m pral fè pou w la menm? Ah monchè. Fè sa. Ou ka fè yon bagay pou mwen wi nèg. Sa w panse m pral fè pou w la menm? Ou mennen m yon kote menn. So menm. Ah, ou poko ka ale konsa monchè. Ou di m fè yon bagay. Kisa w panse m pral fè pou w la menm? Yeah, yeah. Ou poko ka ale menm. Yeah, yeah, yeah. Sa misye gen la? Mwen kèk bagay ak misye, m pa konnen non frè. Ou gen kèk bagay ak misye, misye kouri ale. M pa gen ak misye, tou senpleman m parèt m kouri. E li pa pran respè nan men. Yo, an palan de sa, sa k fèt? Ah, ou wè jan m chita la nèg. Gen pwoblèm wi nèg. Sa k gen? Pwoblèm frè. Sa k gen? Ou konn ti fanm nan m t avè l la menm. Manzè ki take m wi nèg. Sa vle di se pwoblèm sa k ap domine w konsa? Pwoblèm nèg. Ou wè valè fanm ki genyen menm, valè fanm. Ok, m ap mennen w nan yon bagay. Nan kisa w ap mennen m la frè? Li t ap fè m byen. Met balon. M ap mennen w nan kafe. W ap mennen m nan kafe menn? Monchè, ou te ka di m sa lontan nèg. Sa w di? Kounye a, ok. Tann mwen la menn, m ap vini, m al di w yon bagay la. Enben, m ap tann ou. Tann mwen la. Aprè 2 minit, ou tande? Fè vit, papa, fè vit. Ya. Kyèt, misye pa janm parèt menn. E m prese. Enben, sa w fè, n ap prale? Wi, n ap prale. Enben, n ale. Kòm se nan kafe w ap mennen m, men m ap M poko janm wè yon moun enbesil konsa. Chak sa w mande l ba w yon lòt bagay.